Tout tan pa gen ekonomi, pa ka gen lekòl. Se sa k fè m goumen anpil, wè m fè yon retrè. E m sonje m li kèlke pa, la révolution industrielle kòmanse an 1800 an Angletè. Il a fallu attendre 1880 pou yo fè lekòl pou tout moun. Yo fè manje, yo ba moun yo espwa, kounye a moun yo pa grangou, moun yo di men lekòl. Men an Ayiti, depi 4, evidaman gen anpil bagay ki fèt, de 90 a jodi a, gen anpil lekòl ki kreye. Èske lekòl la mache ak ekonomi? Non. 90 pousan moun ki antre lekòl la, ni pwofesè, ni moun ki fè lekòl la, se pou sove yon kasav. San pwojè, san kourikoulòm, san oryantasyon. Sa fè nou goumen anpil. E dezyèm bagay ki genyen, Leta fè lekòl la, men Leta pa genyen yon vizyon pou lekòl la pou di, poukisa m fè lekòl? Le pourquoi. E tout moun ki pwofesè yo, se politik le pli souvan ki mete yo. Se yon depite, yon senatè ki pran moun nan nan lari a, paske moun nan te ede y monte, epi boure lise yo. Ou konprann? E Leta peye pi byen pase tout enstitisyon ki nan peyi a nan lekòl, malgre tou. Ou konprann? Men se la lekòl la pa fèt. Poukisa? Paske moun nan, li pa t vin pou fè lekòl. Ou mèt, menm si w ap ouvri lekòl Obòy, w ap jwenn nèg Okap ki di m ap ale ladan. L ale, kan li fini fè yon mwa, yo kòmanse peye, li jwenn yon 50 an li tounen la. Lekòl la kraze. Piske li pa gen yon pwojè politik ki oryante yon vizyon ekonomik pou konn kisa n ap fè ak peyi a, menm si w wè gen lekòl, se pwoblèm sa. Mwen m pran libète de di, peyi a, nan ansanm li konnen 2 minis edikasyon deja. Se Maurice Dartigue, ou konprann, okipasyon amerikèn, e Gabriel Bienvenu, ki gon kote l ap prale, ki gon vizyon, e vizyon an li kòmanse aplike. Malerezman, Gabriel Bienvenu mouri. Chak nèg ki vin la, e menm si yo fè 3 jou, se piblisite yo fè. Yo pa gen pwojè, pa gen anyen. Ki jan peyi a ka soti? Ki lekòl ka genyen? Chak jou gen nèg gen pwogram. Gade le nouveau secondaire, yonn nan pwojè ki trè enpòtan. Se depi sou Bernard, men enplemantasyon an kòmanse fèt avèk Gabriel Bien-Aimé e nan nò a pa Justin Metellus. E se yon pwojè fè gen moun ki prepare pou yo te ladan. Se yon pwojè fè gen liv, fè gen akonpayneman. Se sa k fè minis Gabriel Bien-Aimé pa t pran tout lekòl pou antre nan pwojè a. Li pran lekòl ki ka reponn pou eksperimante l. E ou wè sa l fè. Men avèk minis sa k la vini, ki retounen ankò a, li elaji. Evidaman, evidaman, paske se pa jistis amerikèn non, se popilasyon ayisyèn nan k laba a ki di se pa posib pou yo, nou pran tout lajan sa yo nan men yo, nou pa fè avèk yo, lekòl detwi nan peyi a. Konprann pou nèg yo bay esplikasyon sou sa. Ni nèg ki te pase, nèg ki depanse lajan fè sa. Pa gen anyen ki fèt, evidaman, konkrè pou oryante lekòl la. Lekòl la detwi. Gade kouman bakaloreya fèt kounye a. Timoun pa bezwen etidye. Tout timoun se avèk telefòn yo fè bakaloreya, mesye. Lè m te la a, yo te kòmanse fè sa deja. On jou lè m vini, m sezi tout telefòn. M fè yon gwo bwat konsa. Lè timoun fè yo fè tapaj, m fè lapolis mete yo deyò. M remèt gwo bwat la, gwo sak, komisè di gouvènman an. Depi m ale, pa gen timoun ki etidye anyen. Tout bakaloreya fèt nan telefòn e pouvwa konnen, minis konnen, tout responsab konnen. Men piske yo vle kenbe pouvwa yo, epi y ap gen rezilta kanmenm nan bakaloreya. 80 pousan, konprann? Timoun pa etidye, pwofesè pa fè kou. M sonje prezidan Jovenel vini, tout moun nan lari ak ban. Timoun mete ban nan lari paske yo pa jwenn kou. Epi 80 pousan timoun bon, ki man fè bon an? Yo konnen sa. Se sa k fè moun yo mande, yo konn sa. Yo di nou travay di, ou pran dola 50 nou, fè yo bay kont.